mesye. Jan vi sa tèlman mabyèl la mesye ooh si yon nèg pa fimen ou pa bwè anverite wap fou. Chak jou son pwoblèm diferan vin kwaze a moun sou ou. Chak jou son pwoblèm diferan. Bon mwen menm m pa konn sam dwe fè ak vi sa. Menm gen ti matmwazèl la poum leve la bon. Lajan lekòl tèlman vin chè menm lekòl m pa kwè map voye l ale. Se sa limit sa renmen pran plezi l. Kyèt kòm m poko gen lajan tou non. Onè wi. Se kiyès? Onè wi. Se kiyès? Se mwen San Limit wi. Oh! Sa gen la Gason! Men San Limit ou menm depi wè nou genlè pi kout wap pi kout wi. Ah ou konnen bagay yo. Lamizè. Ah genlè espedisyon kout yo lage lan dèyè w wi. Chita non m pa konn si moun yo ka al avèl. Ah ou konnen nap pote l kanmenm. Enben ok degaje w degaje w. Ok patwon. Epa m pa tande w menm. Kòman moun yo ye menm? Ah monchè m la fè vye zo ap pase mizè m la. Kòman madanm ye menm? Ah monchè m te a yon madanm la monchè m te fè yon rekòt bagay li vle pou l pran tout bagay la bon. Sa te vin mennen diskisyon m te bay vag. Ah mwen m te bay vag tou wi paske ba yo vi a twò di pou mwen, nèg pa ka jwenn kòb, nèg poko ka travay byen pou n ranmase kòb. Bon San Limit ou menm ou pa ka gen fanm limit bon moun long moun wo pa gen fanm e ou menm ou konnen fanm tap fè w chòk kanmenm. Enben sa m wè wi. E kote e vin pale w pitit anm. Papa. Fè rapid e San Limit lan kay la la ou konnen m pa ka pa bay wè depi wè l pase la frè m menm lè nou gen pwoblèm nou pa ka pa bwè. M ap voye w la pou al achte yon ti bagay mwen pou m bwè avè sitwayen an la. M konnen w se yon timoun ki dezalòd. Pinga kont. Degaje w menm krache la pou ou pa kite krache a chèch la pou pa retounen. Fè rapid. Wi papa. Enben, annatandan menm, n ap pran yon ti rale. Wi. Ok, sa l ye wi frè m. Anba lavi sa a frè m, si nou pa fimen, kè nou ap pete wi. Dan m fin gate nèt wi nan bagay sa. Mesye, enben genlè w pa t ap fimen menm, patwon. A! M pa fin fò. Dan m fin gate nèt pase dan m prèske make pa de rezo nèt wi nan bagay sa yo tèlman dan m Manti. Wi. Tèlman sigarèt la kraze. A sigarèt kraze nèt. Ayayay. Piga e gwòg la tou non. Men lè w ap fimen w ap bwè konbyen l fè efè sou ou? Wi. Kèt. Wè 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 bagay la m ap pale avè w la San Limit. Wè lè l ye la l poko tounen toujou. Ee. E sa m ap gade la wi. Bon. San Limit m ap vini wi. M al dèyè l. Bral mete bòy nan pral pase timoun malelve li wè w la li ta mache ba la byen rapid pou l retounen. Enben ok ok. Cheri ou konnen m renmen w anpil kisa pou m fè? M ta byen anvi pale avè w vre wi papa m jalou l pa vle m pale a ti gason nan lari non. Kòman fè sa papa w konnen depi l fè pitit fi w fòk yo koze avè w men. Non lepèt sa yon lepèt move wi si l vin jwenn m ap pale avè w la l ap bat mwen l ap bat. L ap bat mwen? Wi. L ap moute sou resif. Epi w t ap bat papa m? Ey! Kisa w ap fè la? E pa lekòl m mete w, e voye m voye w vin achte yon bagay la pou m kite zanmi an lakay la m vin chèche w la, e pa jodi a la. Men, ou menm sa e mal yo fè w? E papi, ou pa bay respè? Se m pa bay, anplis mwen m ap pale, m pa pale ak vakabon sanzave po kas Pòtoprens. Kiyès ki vakabon po kas la? Oh, eskize. Ou wè bagay la m ap di w la, m di w jan de moun sa lè w jwenn yo nan lari, se vin di papa w ou jwenn yon chèf pou mete chita pou m konn kijan pou m resevwa l. Enben manman m lan, ou la ou avè l, ou ta ba l pou yon kou, bon yon kou non gason, ou p ap bwè? Ok gason, ann ale ou menm. Kòrèk wi.